Bonjour, bonsoir mes amours, mes loulous, mes princes, mes princesses, se B Marabou Kreyòl ki rantre lakay ou jodi a pou l prezante ou yon nouvo videyo. Jodi a nou pral pale de kisa? Nou pral pale de vergeture, de fanm ki genyen mak pitit nan vant yo, nan ponyèt yo, bò janm yo, bò senti yo e bò dèyè yo. Jodi a, B Marabou Kreyòl vini avèk 2 remèd natirèl pou ou ki ekstrèmeman bon, ki ap retire mak pitit la konsa, flop flop, k ap retire mak pitit la sou ou. Jan n ap gade nan foto an la, sa se vant mwen, paske m gen pitit, sa se vant mwen lè m te genyen mak pitit ladan. E jan n ap gade lòt foto a, sa se remèd natirèl yo ke m mete an pratik ki fè vant mwen vini konsa. Men avan ke mwen di w 2 remèd natirèl sa yo, nou konn ti bagay la. Fè kè m kontan, m ap fè kè w kontan. Abòne sou chanèl la, fè kè m kontan e mwen menm m ap retounen aprè yon poz pou mwen vin ba ou rapidman 2 remèd natirèl sa yo ke w kapab mete an pratik ki ap retire konplètman mak pitit sa ke w genyen an. Rete branche, m ap retounen kounye a. Jan ke mwen te di w nan kòmansman videyo a, ke jodi a ou jwenn solisyon pa w la paske B Marabou Kreyòl vini avèk 2 remèd natirèl ki retire mak pitit nan vant, nan ponyèt, bò dèyè, bò senti, ki retire mak pitit tout kote. Kèlkeswa w te grimèl, kèlkeswa w ap sèvi avèk pwodui pou grimèl, kèlkeswa w te nwa, remèd natirèl sa ke m pral ba ou an la ti cheri, li retire mak pitit rapid. San m pa pale twòp, paske m santi m pale twòp, ban m di ou premye remèd natirèl la kisa li ye. Ou prè pou tande? Ebyen ban m di w li. Se Vicks ansanm avèk bikarbonat. Vicks avèk bikarbonat. Si ke ou pa genyen Vicks, ou kapab itilize Vazlin. W ap fè yon melanj, w ap vin fè l pat, w ap pran Vicks lan, w ap melanje l avèk yon kiyè de bikarbonat, ou di mwens si ou gen Vazlin, w ap pran Vazlin nan, w ap melanje l avèk yon kiyè de bikarbonat, e w ap pase li nan vant ou, w ap pase li kote ke w genyen mak pitit lan. Men mwen konseye ou fè sa aswè lè w pral dòmi. E ou kapab fè sa tou nan maten, si ou pa gen aktivite, si ou p ap sòti, si ou pa pral lekòl, si ou pa pral nan kou, si ou pa pral travay, ou kapab fè l maten tou. Men mwen menm mwen plis konseye ou fè l nan aswè. Kisa w ap fè? W ap pran li, w ap pase l nan vant ou, paske pi fasil medam yo toujou gen mak pitit la anraje nan vant yo. W ap pase Vicks plis on kiyè de bikarbonat, w ap fè yon melanj, ou di mwens w ap pase Vazlin, w ap melanje l avèk yon kiyè de bikarbonat, w ap pase l nan vant ou, lè w fin pase l, w ap pran yon plastik e w ap vlope vant ou. Mes amours, bagay sa se kle, jan n ap gade nan imaj lan la, vant mwen pa t bon menm. E avèk sa, mwen tounen nòmal ankò. Mwen tounen bèl tifi jan m te ye a. Mwen konseye nou fè bikarbonat plis Vicks, ou di mwens bikarbonat plis Vazlin. Sa se premye remèd natirèl pou fè a. Dezyèm bagay ki retire mak pitit rapid nan kò, kisa l ye? Se lalwa plis sitwon plis lwil kokoye. Kijan w pral mete l an pratik? W ap pran on mòso lalwa, w ap retire anndan l. Kote ki gen glè a, w ap pran l w ap mete li nan on bòl. W ap graje po sitwon an, w ap lage l nan glè lalwa a. Tande byen sa m di w lan. W ap pran glè lalwa a, w ap mete li nan yon bòl, e w ap graje, w ap pran yon grenn sitwon, w ap graje sitwon an, w ap pran po sitwon an, w ap mete li nan bòl ke w mete glè lalwa a. Apre sa, w ap ajoute 2 kiyè de lwil kokoye. W ap ajoute 2 kiyè de lwil kokoye nan bòl sa ke w mete glè lalwa a avèk kote ou graje po sitwon ou mete ladan an. Epi w ap brase tout ansanm. w ap pase li nan vant ou le soir e w ap bande vant ou avèk yon plastik. E bra w tou, w ap pase l. Men pou bra w, ou pa bezwen mete plastik nan bra w. Men sa k fè m di w pou mete plastik nan vant ou an, paske w konnen mak pitit ki nan vant yo, yon ti jan pi rèd ke mak pitit ki sou ponyèt yo. W ap pase l nan ponyèt ou, w ap pase l bò dèyè w, e w ap dòmi avè l. Demen si Dye vle w ap benyen. Mwen konseye nou fè 2 remèd natirèl sa ke m ba nou medam. M pa kache nou, depi sou yon mwa, n ap kòmanse wè rezilta a. M ap redi l pou nou. Premye remèd lan ki sa li ye? Se vazlin plis yon kiyè de bikarbonat. Ou di mwens si w pa gen vazlin nan, ou kapab pran Vicks plis yon kiyè de bikarbonat. Sa se premye remèd lan, ou pase l kote ke w gen mak pitit lan. Dezyèm remèd natirèl ou kapab fè, se avèk glè lalwa, epi ou graje yon ti po sitwon mete ladan, epi ou mete 2 kiyè de lwil kokoye ladan. W ap jwenn rezilta avèk tout mak pitit sa ki sou ou a. Si w wouj, ou pa menm bezwen pou ap ede pase pwodui sou ou pou retire mak pitit lan. E si ou nwa tou, w ap jwenn rezilta w flop flop. Alò medam, se tout sa m te pote pou nou. Si nou renmen videyo a, pa ezite ban mwen yon like, abòne sou chanèl la e pataje l konsa ou menm k ap gade l la ou jwenn rezilta. Yon zanmi w ka jwenn li, yon lòt zanmi zanmi w ka jwenn li, yon kouzin ou ka jwenn li. Tout moun ka patisipe nan videyo a. Se tout sa m te pote pou ou. Mwa, mwa, mwa. Randevou pou yon pwochen videyo.